Hola, hola, zanmi YouTube, Facebook, WhatsApp, sa k ap fèt, sa k ap di. Mwen menm, jan w konnen la, se Bency Elistin ki toujou prezante w yon nouvo videyo chak semèn sou kòman ou kapab itilize telefòn Android ou oubyen telefòn iOS ou pou ou pi alèz nan lavi a. Jodi a nou pral prezante w kòman ou kapab telechaje yon videyo sou Instagram. E se yon bagay ki trè fasil. Gen plizyè fason ou ka fè l, men m chwazi yon fason ki pi fasil e ki pi eksplikab pou w kapab fè l. Pou fè sa, w ap bezwen gen yon kont Instagram. Si w pral telechaje yon videyo sou Instagram. Ok, Instagram pa m nan se Bency Prod. Al swiv mwen. Mwen rantre sou Instagram. Lè m rive sou Instagram, m chèche videyo ke m bezwen an. Pa egzanp, ban m chèche yon videyo. La, m jwenn yon videyo kote Roody Roodboy t ap pale. M senpleman ale klike sou videyo kote Roody Roodboy t ap pale a. Mwen klike anlè videyo a, w ap jwenn 3 ti pwen ki pa dwat videyo a. M ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, m ap kopye lyen videyo a. Sou twazyèm liy nan, make kopye lyen. M ap kopye lyen. Si telefòn ou an espanyòl, l ap make copiar enlace. An anglè, l ap make copy the link. Mwen menm, mwen kopye lyen videyo a. Lè m fin kopye lyen videyo a, mwen tounen sou Google Chrome. Ok, Google Chrome se ti wonn Google ki anba a. M ale, mwen klike sou sa. M ap prale sou yon paj ki rele S from sfrom.net. Paj sa w ap gade la. Lè m fini, mwen mete slash. Slash se yon bar. Mwen mete l. Pa bliye, jan w ap telechaje videyo sa, ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. Ou pa bezwen telechaje e mete aplikasyon sou telefòn ou ki pral fè telefòn ou lan. E kote m ap telechaje l la tou, pa gen viris. Kwè m si w vle. M senpleman ale met, m peze men m sou ekran telefòn nan yon ti tan pou l make kole. Mwen kole lyen ke m te kopye sou Instagram nan. Lè m fin kole lyen ke m te kopye sou Instagram nan, sa m fè? Mwen klike sou rechèch. Lè m fin klike sou rechèch, lyen ke m te kopye a vin voye m dirèkteman sou yon nouvo paj. Yon nouvo paj ki rele Save From. Pa bliye, paj sa ki rele Save From nan, ou kapab telechaje videyo Facebook, videyo WhatsApp e videyo YouTube. Ou tande m di videyo WhatsApp? Wi, ou kapab telechaje videyo WhatsApp. Kisa w fè? Ou klike sou telechaje MP4. MP4, mezanmi, se mwayen ki pi bon pou w gade yon videyo. Ou telechaje l sou MP4. Lè w telechaje l sou MP4, pral gen yon nouvo paj ki ouvri. Kisa w fè? Ou klike anlè kote ou retire nouvo. La, w ap prale w klike sou ekran telefòn nan. W ap klike sou ekran telefòn nan pandan w ap gade videyo a. Ap parèt 3 ti pwen anba videyo a. 3 ti pwen sa yo, w ap klike sou li. E lè w fin klike sou 3 ti pwen yo, l ap make telechaje. Yon fwa li make telechaje oubyen descargar oubyen download, e ou klike sou li, videyo a deja ap telechaje. Ou tann yon ti tan, se yon bagay ki trè fasil, l ap telechaje trè rapid. Ou wè la, l gentan fin telechaje. Vwala, m gen videyo a ki fin ke. Yes, jan m te di w la, se yon bagay fasil konsa li ye. Pandan videyo sa ap ouvri la, pa bliye al tcheke si w abòne, epi w ap jwenn Bency Elistin yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.